Hello, hello mes amours, welcome back. Men breast turkey an mwen te fin asizone nan pati 1 an. Nou pa wè kòman l bwòdè, li byen chita, tout epis yo byen chita nan breast turkey a. N ap wè pati la, lè ti jan gonfle, se beurre ke mwen mete paske turkey se yon vyann ki dry. Sitou pati breast lan. Anndan l pa ka rete vid, se youn nan rezon ki fè ke mwen mete vyann mouli anndan. Nou ka mete sa nou vle, nou ka mete diri, sa nou vle. Mwen menm mwen chwazi mete vyann mouli pou l kapab pi gou. Men tout sou kote la yo, se vegetable, se carrots, pòmdetè, e tout lòt vegetable m te enimere nan pati 1 an. Sa k fè m fè pati 2, paske m sonje nan pati 1 an, nan screen nan, m te di gade nan screen nan, pou nou kapab wè kòman l bake. Mwen di mwen p ap fè l konsa, m ap fè pati 2, pati 3. Si nou renmen jan turkey a chita, nou konn sa pou n fè, abòne, like, kòmante, pataje. I love you.